Gadon mizè mwen mesye. Ou konnen w nan yon jaden, marengwen ap mòde w bagay sa yo menn. Nèg la toujou bezwen pou al sekle jaden pou li bagay sa yo, mwen m pa t leve nan bagay sa yo. Mwen menm m pa ka sekle jaden pou moun. Depi w ret kay moun nan, moun nan toujou panse avè l ou rete. Mwen menm m pa ka bagay sa yo mwen menm. M fini lekòl mwen. M ta sipoze nan fakilte menm. Paske m lakay nèg la men kounya la, nèg la bezwen m ap sekle pou li. Maten, midi e swa, malrat, malrat. M ta renmen konn si malrat sa e papa l li ye. Mwen m pa dakò mwen menm. Fò m fini a bagay sa mwen menm. Oh oh, ki pa ap sekle jaden pou nèg sa. Oh oh. Kite m fè tout travay yo pou kont mwen. Kote malrat la? Malrat! Malrat! Se ta dabò se manje sèlman m la pou m ba l manje. Li kite m fè tout travay yo pou kont mwen. Kote malrat la? Gade, gade ki bèl bannann mwen gen la. Ki bèl bannann! Bannann miske, bannann gòsbòt. Ki bèl bannann! Se kite, se mwen sèlman k fè travay la pou kont mwen. Men konnen se manje sèlman misye bezwen la pou l manje. M bezwen konn sa. M bezwen konnen mwen. Mwen sèlman k ap travay depi maten. Gade lè li m nan travay, m nan jaden. Mesye oo, vi an pa fasil non men, m ap plede etidye, etidye, men m gon rèv. Men konsa tou, yon djòb k ap ret tann mwen la, bay an ameriken, m p ap sispann etidye non men. Men m gon ti pitit m renmen nan katye a, men ti pitit sa fò m bon sou li kanmenm. E wè tout travay m pral travay, tout kòb mwen ap pou li menm. M ap prè pou m fè nenpòt sakrifis pou li. Ou kwè l ap wè nan mwen? M pa konnen. Mezanmi, depi maten m sòti, gad lè l ye m ap antre lakay mwen. Nan lavi sa yon moun, avan w reyisi, ou gen pou pase wi. Kounya gade tout sakrifis manmi m ap fè pou l peye lekòl la, gad lè m ap antre, epi lè m rive fò m al etidye. M tou fatige. Antouka m p ap dekouraje non, paske m gen yon rèv, m gen. Mesye sa ne sa Relyen, poukisa w oblije eksite konsa? Fò m eksite, fò m fache! Depi maten m nan travay, depi maten m ap travay, men konnen se manje sa m ba ou pou manje isi a. Enben mesye Swanelsa, e di m kisa pou m fè, m ap fè l, ou pa bezwen eksite konsa. Wap retire zèb, wap retire, wap retire pay bannann yo, alò ki bèl bannann m gen la a. Enben oke mesye Swanelsa. Non, radòt mesye, depi maten nèg la kite m nan travay, m ap pede rache zèb, m pa ka jwenn, men konnen se manje misye la pou l manje la a. Ou pa bezwen eksite. Men konnen se manje m mete w pou manje isi a sèlman. Mesye Swanelsa, m ap fè travay. Men konn sa a. M ap fè travay ou. An ki bèl bannann m gen la, an ki bannann miske m gen la, an ki pay chach ou pa retire yo, men konnen manje sèlman m mete w pou manje la. On radòt! Kòman sa granmoun? Se pa avè w m pale non mesye Swanelsa. Kòman sa? Kòman sa granmoun? Se pa ou menm non mesye Swanelsa, yon bagay ki te pase m nan bouk la, m ap panse, m ap imajine. Ok. Se pa ou menm mesye Swanelsa. Ok. Mesye ooh M renmen fi a anpil wi mesye Nenpòt sa m jwenn pou m fè menn tout travay m ap travay menn m t ap depanse tout nan fi a m prè pou m fè nenpòt aksyon pou m gen fi sa Mesye ou kwè l ap ka konprann mwen? Antoulèka, Bondye konn tout bagay. M kite w ka travay tande. M kite w, m kite w. Malè a ou menm, lè m tounen la, m pa wè nou fè travay la. Ou wè sa k ap pase w isi. Gade tenten l genlè mwen se mwen t avè l, te m chita. Hein? Ou di la? Se pa menm non mesye swa swa l ye. Ok. Li genlè panse avè l m rete, paske ret kay moun nan, moun nan genlè pa, li kon, wè jodi l pa konn demen. Konprann? Oh se kle, se kle, se kle. Bon m te kay manman ak kay papa m m pa t konn se kle, men kounye a m kay moun pou m vin ap se kle. Ap vin di se son pansyonè m ye. Bon m jèn, li pa menm konn kisa m ka devni epi misye ap imilye m konsa. Mwen m pa gen pwoblèm sa mwen menm. Mwen m pap fè anyen mwen menm. Li mèt vini l tounen l wè m pa se kle pou li, li mèt ranse radote sa a fèt te gade l. Oh oh ki tenten sa. Bon lapli, malgre ap mòde moun li kite m pou kont mwen, bagay sa yo. E 3 jèn fanm li genyen pou l pran yo pou l vin fè se kle pou li? Ki tenten sa. E 2 jou l ban m fè lakay li mwen, m pa ka nan tenten konsa mwen menm. Oh E sa m konn. Alo? Daphné? Wi. Oh, m gentan rantre lakay mwen, sa fè yon bon moman wi. E ou menm? Ah, ok. Wi sista, manmi poko rantre pitit. M pral met yon minit pi ba lakay lan la pou m kapab rele l, pou m konn kote l ye, ou konprann? Ou gentan manje? E sa m konnen ou pa negosye ti manje w pitit. Antouka m ale tande sè m, m konnen m pa pale nan telefòn nan la wi. Antouka m renmen sa wi, lè w gen yon zanmi k ap panse avè w. 3 pitit, m gen 3 pitit fi, yo leve depi avanyè, m pa wè yo. M pa konn se kay matant yo yo ale. E m te pale yo, m te di yo piga al nan ti gason. Bon, m pa kwè tou. M pa kwè yo pral nan ti gason paske m te pale yo. Lavi a di, m gentan konnen pa gen anyen. Pa gen manje, peyi a di, m pa kwè yo pral nan ti gason. Ok. Bon, petèt yo ka al kay matant yo. M pa konnen. Monchè, kòm m wè tan an pare, lapli ap pede tonbe. Yè lapli a tonbe, jodi a ankò l ap tonbe, m pa ka konprann. Èske se yon move tan l ye? Men, m pral gade sa misye fè nan jaden an. M pral gade. M pral gade sa misye fè nan jaden an. M pral gade sa misye fè la anwo a la. Nan jaden an. M pral met misye deyò wi. M pral gade sa l fè nan jaden an. De jou, yon move tan, lapli ap pede tonbe. Lapli ap pede tonbe. M pral gade sa misye fè nan jaden an. E misye genlè pa regle anyen nan jaden an. Lè panse m pral sekle pou li. Mwen menm, oh oh. Ki sekrè pou moun te ye la? Dayè a pa menm konn rèv mwen menm, vizyon m. Bon depi avan m fini lekòl, m te gentan wè ki kote m prale bagay sa yo. Epi l panse m pral sekle pou li. Si misye te sou men li t ap wè m pa t ap janm ka sekle pou li, pase mwen m Pòtoprens mwen menm fòk m al la kanmenm. Pase yo di e la paradi an Ayiti. Fòk m rive Pòtoprens. Li panse m ret avè l, bagay sa yo ap vin ban m sekle. Gad jan m byen fre la bagay sa yo, m pral file ti fanm nan zòn nan bagay, epi l panse m pral sekle, m pral santi raje pou li. Si l te bezwen pou moun te sekle raje pou li, fòk li te fè yon pitit gason, e 3 pitit fi l fè. Mwen m pa ret avèk ton mesye swa Neyis swa Relyen. Mesye, misye genlè pa fè anyen nan travay la. Oh, gade, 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 gade! Mesye, gade misye kite jaden, misye pa fè anyen nan jaden an non. Bon ok, m gon sipriz pou li. E sa fè, e sa fè pandan m ap pase m tande zanmi an di, yo fè konbinezon y ap pati an. Ah bon, m gon sipriz pou li. Ok. Ok, m konn kisa m pral fè pou misye. M ap akize misye mwen menm. M konn sa m pral fè pou misye. Pa gen pwoblèm. M ap akize misye avèk pitit fi m. Wi, pitit fi m nan. M gen sipriz pou li. Pa gen pwoblèm. Se yon lòt li ale. Li va jwenn lòt vagabon la fimen bòz, al bwè kleren. Pa gen pwoblèm. M ap fout misye deyò lakay mwen an. Paske se pitit fi m nan li wè pou li renmen. M ap fout li deyò. E, e, e. M fè tout jounen an ansanm avè l prèske, men kounya m apèn rive l gentan rele. Oh wow, pito tout zanmi m te konsa. Hein? Se Pòtoprens li bezwen ale. Pòtoprens! Hein? An yon jaden bannann ka gade la. Yon jaden chaje bannann. Chaje bannann, bannann ap mi sou pye. An ki fèy pou misye tou ale jaden bannann. Li pa vle. Hein? Li pa vle, kounya la se nan pitit la, m gen 3 pitit fi, se pi gran premye pitit fi m nan li wè pou li renmen. Se li li wè pou li renmen, sa vle di li pa ka rete e ti jèn jan, li pap travay tè. Bon, ou pa travay tè, ou pa gen manman, ou pa gen papa, m bo w depi a 8 an. Nan yon kay, m mete w nan yon kay, m ap ba w manje, m ap ba w bwè. Pou pa, se pitit mwen an, premye pitit mwen an pou wè, pou renmen. M gon sipriz pou li. M gon sipriz pou li. Se Pòtoprens li bezwen ale, m ap fout li deyò. Kote Maryòt la? M ap tann li vini. Kote Maryòt la? Tande misye ap rele mwen menm, sa pou l fè? Gade, gade, kote Maryòt la? Ou menm se sa Meyis la rele. Sa pou misye fout fè m bagay sa o. O o. Wi mesye Swanelis la rele men mwen pa konn. Kote w te ye la a? Tann m ap rele w la a. M pa bay jaden an m te ye mesye Swanelis la rele. Kounye a m tande se a premye pitit fi m nan ou plase? Hein? Ou plase a premye pitit fi m nan? M fè 8 an m ap ba w manje nan yon kay, m ap okipe w, ou pa gen manman ou pa gen papa, se yon vye endijan w ye? Hein? Kounye a la pou se premye pitit fi m nan ou byen plase? Kiyès ki fè manti sa sou do m la mesye Swanelis la rele? Kiyès ki fè manti sa sou do w la? M pa ka granmoun pou w ap demanti m! Pa di m kiyès ki di m. Kòman pou kiyès ki di m nan? E granmoun mwen ye pou ap demanti m? E derespektan! M pa demanti w mesye Swanelis Aurelien. M bezwen konnen èske se Jovenel Moïse mwen ye ki fè kòmsi ou ap imilye m paske w ap di w pi jaden bannann nan. Fout ou deyò vagabon!